My name is Richardson, and I'll be your Haitian Creole interpreter, 663221. Go ahead. Sir, we have the interpreter. What is it that you needed on the 911 line? Ok, mesye, nou gen entèprèt lan. Kisa w bezwen? Mwen mande, mwen bezwen avyon pou m al nan peyi m, oubyen yon elikoptè vin chèche m lakay mwen, Clermont, Florida, pou m al lakay mwen. The reason why I'm calling 911 is because I'm in Florida and I need you guys to send a helicopter or a private jet to send me back to Haiti. Why do we need to do that? Pou ki rezon? Paske kowona deyò ap fè ravaj nan lemonn. Mwen menm, mwen safe lakay mwen, m bezwen ba moun lakay mwen lavi. Mwen bezwen pou nou sot, pou nou vin pran m, pou m al lakay mwen, pou m al ba moun lakay mwen lavi. Because Corona is out and it's taking all over the world, so I need to go back home to help save lives. Okay. How long have you been here? Konbyen tan w gen depi w isi? M gen 11 an depi m nan peyi a. 11 years old. Been living here 11 years. Okay. So you are aware that the coronavirus has been out for several months, and if it's not up to us to send you back to Haiti. If you wanted to go back, that's something you have to do on your own. So there's nothing that I can help you with on the 911 line. Yo rekonèt ke kowonaviris lan gen mwa depi l deyò, e si toutfwa ou te vle ann ale Ayiti, sa se yon bagay ke w ap bezwen fè pou kont ou, e se pa yon bagay ke 911 ka ede w. Non, zanmi m, tande sa, non, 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 listen to me. Kowonaviris, li kòmanse nan, nou konn nan ki peyi l tonbe, mwen menm m gen TPS, m pa rezide Ozetazini. Si gon malè k ap rive, mwen m pa gen kowonaviris, kounye a la mwen mande nou mennen m lakay mwen, m al sove moun lakay mwen pou yo pa pran kowona. The coronavirus started, we already know where it started. What I'm saying is, it's coming, it's attacking everyone, so I need you guys to send me home. Okay. Why do you feel like it's our responsibility to send you home? Poukisa w di se responsabilite pa nou ke li ye pou nou voye w ale lakay ou? Ok, paske nou konnen byen se batay mondyal ke l ye, Lachin a Etazini ap goumen, men Ayiti pa nan afè moun. Depi tan nou pa t janm fè yon mèd pou Ayiti, kounye a mwen mande, m pral pwoteje peyi m pou peyi m pa resevwa kowonaviris ankò. Because this is the start of World War. This is the start of World War, and China is going to be fighting with Okay. the U.S. and Haiti is not part of it. Okay, listen, sir. I'm only going to say this one more time. This is not our responsibility to send you home. If you want to go home, that's something that you have to do on your own. If you feel like you need to go to Haiti and save lives, maybe you can get in touch with their consulate and they can help you to go back there. But this is not a 911 emergency. The whole world is having a problem getting where they want to go to right now. Do not call back on 911. Mesye, di konsa ke l ap repete sa yon fwa, e ke se pa responsabilite ke yo ye pou voye w al Ayiti. Si w panse w bezwen ale al Ayiti pou sove vi, pale avèk konsil ayisyèn nan pou wè si yo sa yo ka fè pou ou. Kowonaviris lan se yon viris ki atake tout kote, men se pa yon emergency, se pa yon ijans ke li ye kote pou bezwen rele 911. Ok, non, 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 sa w di m nan, li pa posib, paske mwen menm antanke Ayisyen, m se jenou lemonn, mwen mande kounye a la pou tout Ayisyen ki an Amerik, New York, moun New York ap mouri, Florida, moun ap mouri, atèman m Clermont, mwen m pa afekte ak kowona, avèk viris sa. Mwen m pa ta vle rive bò lakay mwen, m pa ta vle rive Ayiti. Mwen vle fèmen sa. People are dying in New York. People are dying in Florida. I'm not infected by the coronavirus, so I don't want it to come to me, and I want to go to help people back home. Okay, once again, maybe you can get in touch with the consulate and maybe they can help you get home. But that's not the the responsibility of this 911 line or the sheriff's office. That's something that you have to work out on your own. E ke ankò, petèt ou ka kontakte konsil la, men tankou li di w, sa se pa yon bagay pou rele 911, ni se pa yon bagay ke sheriff, depatman sheriff lan ka ede w avèk li. Sa se yon bagay ke w pral bezwen regle pou tèt pa w. Mesye, listen to me, retande m kounye a la. Mwen m se yon Ayisyen m ye, m pa rezidan peyi ameriken, se TPS m genyen, m konnen jan gouvènman ameriken an t ap bay moun TPS yo, Jovenel Moïse gouvènman t ap di moun TPS ki kwè dèk lòbèy la, m pa nan politik kounye a la, mwen vle al nan peyi m, voye yon avyon pou mwen, m ap peye, mwen gen kòb pou m peye pou sa. I'm a Haitian citizen. I have TPS. The government was talking about sending people with TPS home anyway. So you guys can send me a plane. I have money. I'll pay for it. Okay. Interpreter, I'm going to please tell him that I'm going to disconnect the line. If he calls back again, this will be the third time on 911, and there is such a thing as abuse of 911. We're not sending him a plane to go anywhere. That's his personal responsibility, and stop calling on 911. Ok, mesye, li di w l ap repete sa yon fwa ankò pou ou, apre sa nou pral dekonekte. Li di w sa w genyen an, se pa yon ijans ke li ye, gen sa ke yo rele abize 911. Ok, sa w fè a la, se sa ke l rele. Non, non, m pa abize. Non, listen, listen to me. Non, listen to me. Mesye, what now? Listen to me. Mwen pa abize 911 paske viris kowona li mondyal. I'm not abusing 911 because the coronavirus is a worldwide spread virus. Okay, that's right. It is worldwide. You are not the only one that's having this problem wanting to go home. So I'm going to go ahead and disconnect the line now, okay? Have a good night. Bye-bye. Egzakteman. Interpreter, thank you. Yes, ma'am. Thank you for using our service. Interpreter 663221 disconnecting. Ok, men. There was a disconnect. Hello? Wi, alo? Hello, Okay. Hello, no.